Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il ap prezante w Chimen Danje. Dina, Dina, vini, vini, vin gade. Lolo voye yon voice. Sa w di m la? Mezanmi, sa k dwe pase la? Men mwen, men mwen, Jackie, men mwen. Ale, fè vit, voice. Fè vit, download. Vit, vit. Woy! Mezanmi, m p ap kache nou anyen. M ap mouri! M ap mouri, Bondye! Bondye, sove nou non! Jackie! Wouch, Jackie! Bato a pran dlo! Bato a pran dlo! Chimen Danje, yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou antre ilegalman Ozetazini. Chimen Danje, epizòd 11. Sara tèlman enteresan, tèlman amizant, tèlman afektyèz, senpatik, remakab, epi li tèlman zuzu tou. Majorite vwayajè abitye ak li. Konsa, non sèlman kidnaping ak disparisyon Sara frape yo fò, pèsonn pa t ka kenbe dlo nan je yo. Tout te dakò pran yon pòz pou yo chèche Sara. Se konsa, youn nan demwazèl ki libere yo t ap konfime nouvèl la. Oh, Sara, se pa vre. Ou pa ka fè m sa. Ou te jire ke w p ap lage m nan wout. Ou se te yon anmizman pou mwen. Yon sè, yon zanmi. Sara, di m kote w ye non. Sara, tounen non sè m. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Se trip mwen wi k ap koupe. A kiyès m pral amize m? Kiyès m pral annuiye? Sara vivan. Sara pa ka mouri. Lolo, Sonsonn, m gen yon bagay pou m di nou wi. Kisa? Anfèt, lè m t ap bay Sara swen an, nou te pwofite fè ti pale. E pandan konvèsasyon nou, li te fè m anpil avi. Men pale cho, miss, pale cho, pale cho, pale cho. Sa Sara te di w? Pale cho, miss. Pale cho. Pale non. Oke, oke mesye. Men Sara te di m pwomèt li pou m pa di nou anyen ditou. Men m chwazi di nou li kanmenm. Men kisa l te ye? Li te di m li wè nan yon sonj, gen nan yon zòn li rive pandan vwayaj la, li wè swadizan bèf k ap goumen ak lyon. Li pa t wè okenn kote pou li pase. Yon bèf lage li atè, li sakaje l. Lè li mare batay ak li, li pike l ak kòn li. Li wè li mouri. Oh, sa pawòl sa di? M pa kache di nou sa. Sa te vrèman atriste m. Men ou konnen, se yon rèv li te fè, li pa yon reyalite. Epi w kenbe l? Oh! Tèt madmwazèl sa ta sanble klè anpil wi. Mwen se Ketsia. Mwen se youn nan twa moun yo te kidnape yo. M te fè anpil estrateji. M bay anpil pawòl pou yo pa t fè m mechanste. Men kanmenm, yo te pran tout bagay ki te sou mwen. Yo pran bous mwen, yo pran bijou m. Pou m byen di nou, nèg sa yo vrèman sovaj wi. Gen nan yo ki te kenbe madmwazèl n ap pale de li an pou yo vyole l, men li t ap fè rèd. Li tonbe goumen ak nèg yo, men ofinal, youn nan nèg yo ba l yon sèl bal bò tanp li. La menm, sezisman pran m, m pipi sou mwen san m pa konnen. San m pa konnen. Tande. Kisa? Ou vle di Sara mouri? M pa konprann. Sara pa m nan? Sa vle di pou Sara ta mouri nan wout san n pa gentan di l, en? M pa kwè. M p ap janm kwè. Pèsonn p ap vin fè m kwè yon bagay konsa. Ta sanble se nan rèv mwen ye. Sara mouri? Mwen k ap vin fè m kwè Sara mouri. Sa di anpil wi. Santi tout mwen menm ale, pye m ap tranble. Tèlman nouvèl sa choke m. Sara ta fè n sa? Li te ede m anpil lè m t ap bay swen ak moun yo. Li te vrèman devwe. M pa t atann ak lanmò sa non. Ki koulè rad di manman l? Ki koulè rad ou te wè sou li? Pitit li ki t ap tann bon nouvèl de li. Oh! M pa gen moun k ap fè m kwè bagay sa mwen menm nan. Di, di. Anmwey! Anmwey! Fè n sa vre, Sara? Nouvèl lanmò Sara a te yon chòk, sitou pou Lolo ak Sonsonn ki te pi pwòch li. Sa ki te yon veritab tristès, dlo nan je pa t sispann koule. Antouka, ou p ap janm ka fin abitye ak mouche lanmò sa a. Men yo te oblije mare senti yo byen sere pou yo kontinye fè wout la. Se konsa, nan kan kote yo t ap fè yon ti eskal avan yo rantre Gwatemala, se te tankou kote tanpèt te ravaje, se te yon veritab dezolasyon mete sou mari ak madanm yo te oblije abandone nan jeng Daryan lan, plis timoun nan laj sizan ki te disparèt tankou kout zèklè lè y ap rantre Panama. Ha! Chimen ilegal se chimen lanfè vre! Lolo te pèdi lapawòl lapoula jiskaske vwayajè yo rive nan yon kan ebèjeman nan peyi Nikaragwa. Se la li ta pral kontakte Tati Love pou l jwenn lajan pou fè rès wout la, paske vwayaj ilegal nan chimen kwochi se vale li vale lajan. Mezanmi, m poko janm viv eksperyans sa yo non. Ah, si yon moun pa wè ak de je w pap konprann non, menm si yo ta esplike w. Monchè, se vre wi, konsa lavi moun pa vo anyen, konsa moun yo mechan, konsa menm moun k ap ede w gen kè di, moun sa yo san pitye. Apa se sa m wè, ti krik ti krak y al kite w. Hey, sa k ta di sa? Lavi moun pa di moun yo anyen, ni youn ni lòt. Antouka, m swete se dènye eksperyans. Kijan m pral fè rès wout la? Poukisa? Si ou pa prete m kòb, m pa ka fè yon pòt ankò non. O o, sa k pase? Ou konnen m renmen Sara anpil. Se tout sa m te genyen, m bay san rann kont pou m wè si yo te ka sove lavi li, si yo te ka libere l. Prèske menm bagay la k rive m tou wi, Sonson. Epi w wè, malgre sa, olye yo libere li, se touye yo touye l. Lolo. Moun sa yo mechan. Pito se mwen yo te touye a. Ah, pa di sa, Sonson. Ah, chè Lolo. Bagay la fè m mal anpil wi, menn. Men, sa pou n fè? M reziye m. Lolo, di m non sa n ap fè. Mesye. Wi. Kòman nou ye? Nou la wi. Nou la, nou la. Mwen se Lucy. M ap swiv nou depi Panama. Oh, m pa t janm wè w. Wi, se la m te rejwenn gwoup nou an wi. Nou pa bezwen di m jan sa frape m. Oh, se pandan disparisyon an wi m vin konnen se pa ti sè nou Sara te ye. Sonson, ou wè sa m wè a? M pa konn si sa m wè e wè Lolo, sa de kisa w vle pale? Sonson, se sèl wotè a ak koulè a wi ki chanje. Se sa m ap gad la tou. Kòmsi li posib pou yon moun prèske gen menm vwa, menm tenb, menm aksan ak yon lòt konsa? Lolo, ou pa wè m ret bouch be? Se pa ti sezi m sezi non. Manmzèl Lucy, m pa konprann, esplike m. Ooh, yo te toujou di m sa wi. Menm Miss Natacha te fè remak la. E se sa k fè nou twa te toujou ap pale. Ah, ok. Pa janm konnen, gendwa se pitit papa m. Ou konn kijan gason ye. Antouka, m swete se dènye fwa m ap pale avè w madmwazèl, paske w ap fè m sonje Sara twòp, li pa bon pou lespri m menm menm menm. Okontrè, m panse m te pral pi pwòch nou wi pandan trajè a. Pou jan m t ap obsève nou t ap ankadre moun byen nan travèse Daryèn nan. Bondye ap beni nou. Nou gen bon kè. Antouka Lucy, sa son mirak. M kontan rekonèt ou. E eskize m wi Lucy, nou gon ijans pou n jere la. N a pale aprè? N a pale aprè. Oh, Sonson. Te kwè Tati Love te di m rele l oubyen ekri l, l ap reponn mwen. Apa l pa pikòp? Fè l ankò Lolo, fè l ankò. Pa fè m sa non Tati. Lolo, tèks li non. Tèks li, li gen dwa ap kondi, li gen dwa ap travay. Li pa manti non. Tèks li. Alo Lolo? Alo, alo Tati? Alo Tati pa m? Kòman w ye pitit gason m? Nou la wi Tati, n ap reziste. Tout bagay oke? Bagay yo pa bèl ditou non Tati. Ah, vye eksperyans. Dlo nan je, ah. M a eksplike w nan yon voice Tati. Bagay yo vrèman tris. E kè m k ap rache. Se nan break mwen ye. Mwen manke 5 minit pou m antre. Di m kisa m ka fè pou ou. Tati, kòb mwen fini wi, nan zafè peye ranson pou nou lage moun. Ou sonje ti dam m t ap pale w la, Tati? A? Sa tris anpil, Tati. M a gentan eksplike w lè m rive. Ebyen, pitit mwen, w ap bezwen anpil money. Kòman nou ka fè sa? Mwen aprann ou ka voye l pa transfè wi. Yo di m ka pran l ak paspò m oubyen pyès idantite m. M a voye non mezon transfè a pou ou, Tati. L ap pi fasil pou m tèks ou. Lolo, ekri m pou n fin pale. Because lè m rive pou m antre, pou m pa peye tardiness, oubyen pou m pa pran warning verbal. Isit pa gen neglijans non, se kif kif. Oh, Tati, entendu. Love you, Tati. Ok, love you. Lolo, sa w fè la, ou pa di l se nou de, man. Ou pa di l konbyen kòb pou l voye non, men nou ta voye nou de, Sonson, ou nyè wi, man. Ou raz, ou raz, man, ou raz. Tati Love se moun serye, moun ki gen bon kè sitou, non sèlman li apresye neve l anpil, men tou li gen gwo responsabilite sou tèt li, yon branch cheve nan tèt Lolo pa gen dwa rache. Konsa, li aranje li pou l voye yon bèl kòb pwès bay Lolo, yon kantite li konnen ki ka mennen l rive jis nan fwontyè Etazini, kote l ap gen pou l al chèche l la menm san pèdi tan. Swadizan ekspè rejyonal nan zafè rakèt la, Follow Me, bay kou danvwa travèse Nikaragwa konsa, pèlerinaj ak penitans vwayajè klandesten yo rekòmanse. Mesye, fwa sa nou byen reflechi ak kote n ap pase yo? M pa t renmen chwa zòn nou te pase yo menm non. Madanm, ou pran m pou yon novis? Se pi bon wout yo m chwazi pase avè nou wi. Atansyon, atansyon! Pa fè nan wout sa. Latou yo gen fouy. Pasar por aquí. Aquí, aquí! Kounye a m konprann ou, bòs. Kale je nou mezanmi pou yo pa sara nou. Men, patwon, poukisa se nan wout nòmal la w ap fè avè nou? Ou pa panse lapolis ka met men sou nou? Epi sa w tande a la, pwoblèm pi rèd? Mezanmi, tèt ou pa byen mesye? Nan raje ou te vle l pase ankò? Pou al fè tiye nou, disparèt nou menm jan ak ti fiyèt la? Nou pa menm byen peye m menm, epi n ap fè m egzijans? Mesye Sigamè, ou pa tande yon sirèn? Hein, kapon? Ale nan lespri w li ye. Ah, Sonson! Kache, kache! Sove tèt nou! Yo pran nou! Moun kouri san pran souf, moun gaye tankou pay nan toubiyon, moun rantre nan kay moun, nan lakou moun, nan teren prive moun, sou tèt mi, nan koridò, se yon veritab katastwòf, sa ki te etonan, se te yon anbilans ki te ak vit tente e Sonsonn te anfouraye. Sonsonn! Sonsonn! Kote Sonsonn mezanmi? Nou pa wè Sonsonn? Auxilio! Ladrón! Vecinos! Ayúdenme! Ladrón! Atrápalo! No lo deje escapar! Mesye Zigame pale a mesye a non. Di l li pa vòlò, li pa kenbe l ak anyen. Bay mesye a chans li, kite l ale. Él no ha robado nada. Deja ir, por favor. Por favor. Mesye Zigame, l gen dwa panse mal de nou. Se vwayajè n ye. Di l se vwayajè n ye. Kite mesye a ale. Li pa oblije ap ba l kou, ap maltrete l konsa. Di l kite mesye a ale, l pa vòlè. Ok, ya, ya. Entiendo. Fue un malentendido. Perdóname, amigo. Sonsonn. Sa k pase w la? Ou manke mouri wi, Sonsonn. Lele. M pran kou wi. Li gentan ban m anpil chaplèt wi. M di l m pa move moun. Genlè e konprann li pa t konprann mwen. Genlè e konprann li pa t konprann mwen. Lolo, sa panse l ta dwe dedomaje m wi. Menm yon eskiz t ap sifi. E m pran, m gentan pran kou. Sonsonn. Hein? Di Granmèt la mèsi tande. Ann ale. Ann ale non frè m. Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il sot prezante w Chimen Danje. Senarist, Jean Saïdel Saint-Il ak Gerline Jean-Claude. Naratè, Sony Lamar Joseph. Nan wòl Lolo, Saïdel Saint-Il, Sonsonn, Benito, Miss Natacha, Jenny Cassandra Estinvil. Nan wòl youn nan reskape yo, Ketsia, Nostali Louis-Jean, moun nan foul la, Lubin Joseph ak Léane Augustin, Lucie, Cheslène Clotaire, Sigame, Joey Gerlensay, Mèt kay espanyòl, Carl Henry Jean. Prise de son, montaj, miksaj, Benito Cétout ak Amos Hyacinthe. Mizik, Kentz Jerlensky Saint-Île, avec la participation de Donald Toussaint. Réalisation, les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Île.